Kreyòl Magazine. Ito Beats, baby. Ito Beats, baby. Yo wè depi w pa ban nou enfòmasyon, kote nou jwenn ou n ap bon kan nou. Wi, m ap ba tout enfòmasyon nèt. Yo deplase. Wi. Pa gad dèyè. Wi. Yo big man, ou bay misye telefòn nan. Ba misye li, bòs la. Mafya. Ou konn misye gen ni ni bèl papye. Wi, men, m sezi monchè. Sa la menm, y ap pale avè misye, misye plede bay. Depi w pa ranni men, e laplèn ou ye big man. Sa w di la bòs la? Yo. Misye gen ni ya men. Li gen nèg w ap chache ak bèl papye, ou konprann sa m ap di w la, misye gen atou malpougra ansanm a motherfucker a. Ok. E avèk lòt la, Rasta Ping-Pong men. W ap swiv misye menm. Si e misye ki pou pase tou pase l, ou konprann? E si misye gen kontak bèl papye menm, e di si w met kontwòl sou misye, ou konprann? Kole nan mouda misye tankou yon eman menm. Ebyen ok, bòs la m gon bagay pou m di w wi. M pa konprann, apa m depi lè m annik fin met kepi a, e m tou dedouble, e m santi je men m gentan fout misye yon kout pye rapid. Paske je w nan gèt deja. Wi, ok. Ebyen ok. Yo mafya. Wi. Ban m resèt wi menm. Swiv misye menm, ok big man. Ale non men nou ap vin fè kaka men nou pa wè. M mouri! M mouri! Wouch Jezi! Wouch! Mezanmi! Nou kaka! Mezanmi! Nan bay enfòmasyon mezanmi! Gade kijan m manke mouri! Ankèt! Atougang sa danje! Men tonnè boule m! M pran kou se vre! M pran kou se vre! Se nèg sa yo k ka touye malpougra a tout vye fanm wouj li a! E mwen, e nèg sa yo k ka touye malpougra! Men tonnè kraz e nan baz, ou wè si m ap antre, se nan baz sa pou m ta antre. Men, m konnen m pran kou. Men, tonnè kraze m, m ap bay bon, m ta pito bay fo enfòmasyon. Fò yo touye yo. Fò yo touye yo. Men m pran kou. O Bondye papa. Nèg lèd la fout m yon kout pye nan mouda m. Tonnè boule m. Ah! E nèg sa yo k ka touye malpougra. Hein? Tonnè kraze m. M pa fout pran sa nan men, m pa fout pran sa nan men nèg yo ankò monchè. Hein? M pa ka fout gen zam, m fout gen. Bon, m pa pale fò. M fout gen zam, m fout gen zam pou m antere zam nan, pou nèg yo ka pa la. Bagay si nèg yo te ka pa, atougang vini pou l fout souke m konsa, li te ka rale m fout, li pwente sou mwen, m fout pwente sou li tou wi. Bon, m pral fout detere zam mwen mwen menm. M pa ka fout gen zam mwen pou m kite, pou m fout pete zam mwen anba tè, pou zam mwen bèbè pou yo monchè. Depi yo fout tire, yo tire, m ap fout tire nan mouda yo tou. E poutèt sa malpougra te ban m zam nan. Kèt manman yo. Sonje nan zòn sa wi. Kèt. Waw! Wouch, kèt mesye. Ki kote? E pa la non. E nan zòn nan la wi. Shit, man! Li ka m pèdi zam nan non. Woy! Mi kaka. M mete zam nan wi. Woy! Kòm si m nan nou bagay la. Mi kaka. Woy, lapli tonbe. Woy, Jezi. O Jezi papa, ou kwè m ta pèdi zam sa Letènèl? E la m jwenn mete li. O Jezi. O Jezi. Yo, e pa sa w ap chache a. N ap di yon gwo bonjou ou bonswa a tout zanmi, a tout fan ki branche chanèl sa pou yon premye fwa. Deja nou swete w byenveni ou sou chanèl paw la Stress Free Moment, youn nan chanèl ki ap fè yon trè gran travay, ki pral pale w de yon feyton ki ap fè la une sou chanèl Café Créole Magazine nan, kote nou gon pakèt gran gran aktè ki patisipe ladan ni, tèlke Malpougra, Anpami, Atougang e Bèl Papi, e poukwa pa yon seri de ti medam Sherley e medam sa yo ki t ap fè yon trè bèl travay sou chanèl la. Ebyen, feyton sa se yon feyton ki pral enterese w deja sou non ni ki rele Dil pou Dil. Nou wè feyton an trè enteresan, se objektif nou sa, pou nou al chache feyton yo kote yo ye a pote ba ou, dèske nou wè feyton yo bèl, esplike ou tout pati anteryè yo. Ou menm ki pat gen chans gade pati anteryè yo e ou sote sou chanèl, sou pati sa, nou prale pale w de pati ke ou pat wè yo. Nou pral pran poz n ap tounen. Byen, mes chers amis, nou retounen pou la pli bèl, jan ke nou te avèti w la. Nou vini pou nou pale w de tonton feyton sa k rele Dil pou Dil. Ladann nou gentan wè 2 aktè e sou ekran la ki se e aktè ke yo ap rele Anpami e Tipo. Nou ap gade kote Tipo li menm nan ki rale zam sou Anpami. Sa se yon bagay ki trè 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 funny, piske nou wè Anpami li menm ki a la rechèch yon zam, byen ke yo pa pwouve nou kilè zam sa gentan tonbe nan men Tipo. Nou gade nou wè pwòp zam sa e li Tipo itilize pou li friz Anpami. Brèf, e kisa nou gen pou nou di atravè de Anpami pou ou menm ki pat gentan gade feyton sa depi oparavan? Anpami se kòmsi yo gon pawòl ki di w byen konte mal kalkile, ebyen wa di bagay sa oubyen pwovèb sa se pou Anpami espesyalman ke otè a te envante l. Nou wè Anpami ki fon kalkil, nou pa konnen si son konte l te fè oubyen si e kalkil lan vrèman vre ki mal fèt oubyen si l te byen konte vre. Depi lè l fin pran yon desizyon, desizyon an tounen frèt pou l kale l. Enben sa a nou jwenn yon pakèt leson moral ladan l ki pwouve w sa Anpami te gen k te moute nan tèt li an l pa lòt ke anbisyon. Anbisyon sa a fè l pandan 2 fwa li itilize l kontre malpougra. Malgre malpougra ap itilize li padon pou misye, enben se konsa anbisyon toujou ap grandi lakay li, enben sèt fwa si anbisyon an tounen yon frèt pou li. N ap gade la anpami li menm nan pati anteryè yo, kareman ki te fè malpougra separe di l pa l ansanm avèk li, rale zam sou malpougra de manyè trè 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 enkwayab, enben malpougra san ezite li menm ki te rale E pati pa anpami li ba li. Jounen jodi an nou wè depi lè anpami separe malpougra ba la tounen yon frèt. Nou wè tout ti vagabon, nou wè tout ti gwo nèg, nou wè tout ti moun, tout ap derespekte anpami nan lari. Nou wè espesyalman Tipo li menm ki vini, ki ap mete anpami sou presyon la. Tout bagay sa yo pase li paske l pa vle ret anba zèl malpougra. Anfèt, nou jwenn Tipo li menm ki te deja byen bezwen yon zam, paske e atougang an te dezame Tipo, deja Tipo sou presyon, monchè se bon Bondye ki fè Tipo pa tout tiye e anpami la, e avèk anpami tou ki trè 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 gen langaj, li kouri defann li devan Tipo paske osito ke l te site non atougang sèlman, Tipo te gentan pral mete presyon sou Anpami. Anfèt, E se yon istwa ki vrèman, vrèman tris. Toutfwa, nou ta bezwen konnen tou e kijan sa te ye depi oparavan antre e an pami avèk malpougra. Nou tou prèt pou nou di w sa, ou kapab kite yon kòmantè paske nou gen dwa pa konn ki kesyon ou vle poze espesyalman pou nou ta gentan reponn ou, men osito lè se kesyon an nou ap reponn ou kanmenm. Anfèt, nou wè e Tipo ki gen souri sou lèv li paske li jwenn yon zam kounyela a paske li gen yon revanj pou l tire. Brèf, nou jwenn Anpami ki kouri avèk tout souf li anlè, kote l pral resi vin pran ti poz la, mezanmi, Anpami te wè lanmò anfas. Anpami te wè lanmò anfas. Anfèt, Anpami p ap janm sispann fè kout 100, e nou pa konn jis kilè tou Anpami pral pran tèt li pou l repwoche l, paske nou pral gade nan, nou pral gade pi devan, kote Anpami malgre l ta pran sa yo kòm leson, oubyen li ta petèt vle mande pou l fè yon chanjman nan lavi li, okontrè se kont chèche l ap chèche plis pati gang oubyen l ap chèche plis lòt pati pou l antre tèt li nan yon sèl rezon pou l al revandike avèk malpougra, malere a k pa fè l anyen de preferans se li ki fè malpougra. Ebyen nan kouri kouri mal lan li pral kontre avèk grenn bandi sa la nèg yo k al fè spak nan kònè a mòd mesye yo toujou di ebyen Jodi an pat jou Anpami menm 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 menm. Li chape anba men Atougang, l al tonbe anba men Tipo, enben men kote l vin tonbe la. Finalman, si misye pa gentan site non Bèl Papi, e misye t ap gentan mal pase anba jèn ti jwè sa ki ap travay avèk Bèl Papi. Ebyen nou wè ke nou pa konnen jiska mentenan si Anpami pral tonbe nan bon chemen an paske Ilèvrè, yo mande pou mennen ni oubyen e Bèl Papi mande pou mennen misye ba li oubyen vin jwenn ni, pa gen anyen k di Bèl Papi pral byen resevwa misye. Pa gen anyen k di Bèl Papi s on bagay ki bon l pral fè avèk misye. Paske Bèl Papi e s on nèg tou ki gen anpil pridan ke li ap fè nan dènye jou sa yo. Ilèvrè, e Anpami vini di ke l pral ba li tout enfòmasyon sou Myriam avèk Malpougra, ebyen, pa gen anyen k di ke Bèl Papi p ap fin pran enfòmasyon yo. Èske nou pa di l ap tire l, men l kapab rejte l, oubyen l kapab pa sèvi avèk li paske Bèl Papi gen anpil pridan l ap fè nan dènye jou sa yo. Ebyen, nou wè, Anpami ki gen yon foli chèf, ki gen yon foli tout bagay alafwa, se menm bagay sa yo ki koz li ap soufri nan moman. Yon sèl kou a, li gentan konnen li se kòmandan lòt la, li gentan ap deklare li se ti kòmandan l. Poutan, Anpami pa mafya, li pa mafya pase jwè sa. Li pa mafya pase li. Tout bagay sa yo se bagay ki p ap bon pou li, ni nan langaj, ni nan konpòteman. Anpami se yon bandita. Anpami se yon bandita e anpi yon eklere bonè. Jan moun yo konn di pawòl la. Anfèt, nou pral gade kijan sa pral dewoule paske li ap mennen ni ba li, li ap mennen ni bay Bèl Papi. Osito ke l rive kay Bèl Papi, e lè a nou pral konnen nan ki objektif. Nou p ap doute twòp, men nou fè de analiz petèt kisa ke Bèl Papi ka fè avè l lè li rive. Èske Bèl Papi pral pran l vrèman vre pou l fouye li anba zèl li tout bon vre? Anfèt, feyton sa li menm, depi nan pati anteryè yo, gen yon pakèt bèl pati ke nou pèdi, gen anpil aktè ki gentan tonbe, gen anpil aktè ki gentan tonbe, kisa ki fè nou plis lapèn nou pa wè Pè Kolo nan pati sa a? Se, nou santi nou chak pati k pase nou pa ka pase l san Pè Kolo. Paske Pè Kolo li menm se youn nan nèg ki jwe yon wòl trè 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 enpòtan anndan feyton an. M santi chak epizòd yo ta dwe li mèt tou son 5 segond pou yo te gentan fouye Pè Kolo. Paske Pè Kolo yon mo sèlman l di, li fè fanatik yo kontan. E yo ap wè moun ki kòmanse gad feyton an depi nan chapit sa la, li pako konn Pè Kolo a, m panse fòk e sèlman non an l tande fòk li ta gentan enterese konn kiyès ki Pè Kolo a. Li ta gentan bezwen konnen kiyès ki Pè Kolo a. Anfèt, nou espere Pè Kolo vini nan pati k ap vini yo, paske Pè Kolo a sa se yon bon ti grenn. Anfèt, Anpami sou wout pou l ale kay Bèl Papi. Li sou wout pou l ale kay Bèl Papi. Antouka, Anpami avèk anpil jwa nan kè li, li tande Bèl Papi mande pou li. E pou li menm li ka panse li fin rive. Pandansetan, li kapab wè jiskamentenan bagay yo toujou ap mal pase pou li. E antouka, li sou wout pou l ale kay Bèl Papi. Men pandan misye pral kay Bèl Papi sa, e kisa n ap di? Èske l p ap kontre avèk ti chèf la? Pandan jenòm sa li menm, avèk zam alamen l ap mennen l ale, èske l p ap kontre avèk ti polis sekrè a? Se grenn kesyon sa n ap poze. Deja polis sekrè a li menm, ti patnè sa poko konnen, ti jwè sa poko konnen, li poko kontre avèk li. E si toutfwa l kontre avèk li, l ka al nan fè tapajè pou fè l konn se yon bagay li ye pandansetan, e polis la t ap tou nan bòl grès li. Brèf, men ti polis sekrè a nou t ap pale w la la a, se li menm ki pral parèt sou ekran an, misye ki ap mache pran dè enfòmasyon nan tout alantouraj la. E pandansetan nou konn misye kwaze anpil nèg deja, li kwaze a Blood New York, li kwaze a Anpami, li bon sou nèg sa yo, li kwaze avèk Malpougra, jan ki n te di w la ou konn Malpougra li menm ki se yon dread, Malpougra devlope talan dread li sou li. Ebyen se moman kounya l pral kontre avèk Mia. Mia li menm, bon nou pa konprann li menm, ilèvrè yo di w fanm, fanm e gen erè, erè se domèn lòm e vrèman, men genlè sa depase domèn. Kay fanm genlè erè depase domèn. Se sa ke nou ap di. Ilèvrè yo di w erè se domèn lòm, men ta sanble kay fanm erè depase domèn. Paske Nia fon premye erè deja akoz bèl papi te rele li, san l pa menm konn kiyès, li gentan dakò pou l al dèyè package kay kote e moun nan rele l la, san l pa menm konn nimewo. Pandansetan Malpougra fon on premye entèvansyon sou li pou pwouve l ke li twò fasil antanke yon moun ki gen yon bagay nan men w, antanke moun ki a la rechèch. Premyèman, Nia a la rechèch pa plizyè gwoup mesye, li a la rechèch pa Atougang, li a la rechèch pa Bèl Papi, plis sa k nan men nan plizyè moun a la rechèch. Kounye a ou yon moun, yon enkoni rele w, ou wè kouri al jwenn li. Ebyen men kounye a l montre w li se polis, deja w konnen bagay ki nan men w yo avèk tip de aktivite w pa gen pou wè a lapolis. Sa k pou di w si moun nan pa gen enfòmasyon de ou menm? Poukisa w nan ret pran pawòl? Poukisa w pa di w prese? Anben, li nan pran ti pawòl akoz li wè se polis e epi l nan bay nimewo. Men mwen menm, kisa mwen di kòm sa ki nan entansyon m? Nia genlè gon vye tandans nan tèt li. Piske l gentan wè se polis, li gentan met nan tèt li, li pral mete ansanm a polis la pou l rekipere bagay ki nan men malpougra yo. Oubyen pou l ta jwi tout sa k nan men malpougra paske kounye a mari l pral chèf oubyen eksetera. Men nou di bagay yo ka mal pou Nia. Bagay yo ka mal pou Nia wi. Pandansetan, malpougra menm anlè a l sou kou li gen kontwòl yo tout. Kisa malpougra? Èske malpougra pral kite yo ale anvan pou l fè yo wè yo oubyen l ap fin tande konvèsasyon yo pou l chèche tire tou de? Nou pa kouri di sa non paske malpougra li menm se yon nèg ki pa renmen tire moun nan feyton an. Li pa renmen tire moun, men malpougra toujou di w li pa ka rete tout tan nan defann tèt li, gon lè fò li atake tou. Ebyen nou pral wè èske Nia nan bon chemen la oubyen kisa e relasyon Nia oubyen amitye Nia avèk chèf la pral itil li. Èske li pral fè Nia, èske li pral rann li sispann a la rechèch? Èske chèf la prale nan defann li? Èske li pral deklare chèf la y ap chèche l? Hein, poutan chèf la li menm e sou bout renmen li kanpe la, w ap gad sou ekran la kote chèf la kenbe men Nia l pa ta lage sa, hein, li santi bagay la dous anba pla men l la, li pa ta lage l, ebyen sa gentan vle di yon bagay. E ou wè, n ap mande èske Nia ka gen kran pou l esplike chèf la yo a la rechèch li? Si l fin esplike l fò l di pou ki. Sela vle di ke si Nia manke ta al dèyè yon ti apwòch oubyen yon ti pa kòb bò kot chèf la la, Nia ka mal paske pa kapab mal pase paske chèf la pral bezwen konnen de A plis B poukisa y a la rechèch ou, de jou an jou chèf la pral gen plis enfòmasyon sou Nia. Mwen menm si m wè Nia, kote m te fin wè nèg la e polis la, gade. Fò m ta mande pye m kisa m te manje m pa t ba ou. M pa t ap fè l yon fason pou misye sispèk mwen, men, e touswit m t ap chèche itilize yon langaj pou m demaske m devan misye olye m pral nan fè echanj nimewo ansanm avèk li. Bondye fè malpougra la, l ap pran tout nòt, nou pral wè ki reyaksyon malpougra, èske l pral fon kout trèt l ap kite yo fin pale, l kite yo ale, annapre pou li fè apwoche. Bon, nou pa konnen kisa l pral fè alafen. Men, gras a Dye mèsi, se pa moun ki pral vin di malpougra, men de grenn je l ap ba li la a. Eta Nia ye. Eta Nia ye. Sa fè, malpougra deja te konn ap bay Nia kèk ti langaj pou fè l konnen pa fè konfyans paske yo di w chen k abitye bwè ze mò bwè ze l ap mouri. Nia abitye trèt moun, l ap trèt, l ap trèt li nèt. Nia, premyèman, gwoup medam yo te bòs li, li te voye l al fè yon travay kay bèl papi. Ilèvrè, lè l sòti, li sove kay bèl papi, l fin ranpli misyon an, li pa t jwenn mwayen fasil pou l te tounen kay bòs li. Men w wè, li pa janm reve di ke l te vle tounen kay bòs li. Byenke l t ap fè ti je l chèch, pran pòz li t ap panse a bòs la paske li te byen avè l depi nan timoun. A, m santi sa e lè l te wè pòch li fin plak lajan k fè bagay sa te resi moute nan tèt li. Annapre, nou wè gade kijan l trayi bèl papi vre. Si mwen Nia, lè m te rive kay bèl papi, m pa t ap trayi bèl papi pou medam yo paske m gentan wè kò bèl papi an pi pwisan pase kò medam yo. Bon l trayi l. M pa bezwen di w pou ti kò malpougra. Sela vle di ke se kou mafya malpougra ap pase ki koz Nia pa gentan trayi l. Anfèt, feyton sa, nou espere ke ou ret branche. Wi, nou espere ke ou ret branche pou kapab wè kijan pati ki pral vini yo pral dewoule paske la, nou wè ke malpougra parèt sou mesye dam yo. Nou poko konn a ki entansyon, paske se la ke nou pral tou mete yon poz, wi, pou nou retounen nan epizòd ki pral vini an. Men se konsa malpougra parèt sou mesye dam yo, n ap ret tann ou nan yon lòt epizòd. Tchaw tchaw, pa bliye abòne.